Men les autorités haïtiennes ont décidé, selon eux-mêmes, pou yo pwosede a arestasyon Guy pandan l ap sòti a. Sou yon manda entènasyonal yo di ke yo gen nan men. Avoka Guy a di si yo te montre yo manda. Haïti Débat. Maintenant, Guy va là. Avant de passer la parole à nos invités, m gen de bagay pou m di. Au lieu de chercher la radio comme médium kote Guy te vin pale, il faut chercher ailleurs les ennemis de Guy Philippe. Haïti Débat. M bezwen konnen. Paske n'oubliez pas, je suis quand même Garry Pierre Paul Charles. Yon evènman pa ka pase devan lakay mwen, devan Scoop, pou m pa chache konnen. M bezwen konnen ki egzijans yo te fè otorite an plas yo pou evènman ki pral pase lendi 9 la. Scoop! Haïti Débat. Mèt Jòj, fò yo bay eksplikasyon. Kisa kominote entènasyonal la te di? E ak prezidan la, e ak moun nan PHTK. J'exige! J'exige la vérité sur cette affaire. Qu'est-ce qui a été dit? Les parlementaires, yo wè yo pa gen pouvwa jodi a. Menm antre yo pa t ka antre an DCPJ. Pa gen pèsonn moun ki te ka fè avyon anyen. Epi rapidman nèg kòmanse ap fè lòt deklarasyon. Oh, c'était pas, li potko gen iminite, li potko antre an plen fonksyon. Tout moun ap pede pale kounye a la, y ap rale kò yo. Paske yo pè pou blan an pa frape yo. Haïti Débat. Et c'est un signal clair à tout nèg ki an difikilte k ap chache palman pou yo antre avèk iminite, epi lè yo konnen yo te fè move bagay. Se yon siyal klè tou done a Jovenel Moïse, l'équipe du PHTK. Paske yo di yo la, gon bagay ki pral pase. Kisa k pral pase a? Fò Jovenel gade pou l wè si 7 fevriye a p ap rive pi vit. Pou l wè si 7 fevriye a p ap rive pi vit. Mwen nan evènman sa yo, m pi alèz mwen menm nan evènman sa yo. Haïti Débat. Paske m se yon nèg ki kwè nan tèt mwen. Gon ekip moun ki kontan. Paske Guy te reprezante yon menas pou yo. Men fò pa kontan twò vit. Lwa, akò, ki di décret portant sur ratification de l'accord USA-Haïti sur la drogue la, li valab pou tout moun. Se sou Preval, Preval avèk Alright, li valab pou tout moun. Jodi a, se Guy. Demen kapab lòt moun. Mentnan, si palmantè yo konnen yo gen pouvwa vre, e pou yo mete lwa sa sou tab la, pou m wè kiyès nèg ki ka modifye l, korije l oubyen anile l. Haïti Débat. Paske ils ne sont que des lâches. Yo fè Fourel sa deja, yo te dèyè Fourel pandan l te an fonksyon. Tèlman yo trake l, Fourel pot tèt la ale. Mentnan, yo fè Guy sa. Yo site non lòt nèg ki nan palman, ki deja gen iminite yo menm. Si oka ou Guy pa t gen iminite. N ap tann pou n konn sa k pral pase. Men m vle di nou, sa k fèt la, li pa gen anyen pou l wè ak ni konsòsyòm, ni depite a k te vin la, ni Scoop, ni Garry Pierre Paul Charles. Nou pa t konnen. Lè yo arete yon nèg, fò gen yon moun ki siyen pou l ale kanmenm. Vous écoutez Haïti Débat. Yon lojik klè. Fò gen yon moun ki siyen pou ale, men se moun sa yo k konze a, se moun sa yo k vann Guy. Se la a pou n gade. Pa gade sou medyòm ke Guy konn itilize pou l pale avèk nou an. Kouman w ta vle yon pati politik k ap soutni yon kandida, li pase sou pati a epi w ap di o, o nèg konsòsyòm. Li vin nan yon radyo pou l pale, o non, se nèg radyo, se Garry. C'est quoi cette affaire? Ou kontan paske yo arete Guy. Men w pa bezwen tiye nou menm pou sa. Men ou konnen mwen menm, m ap toujou kanpe debou. E se sa k fè jodi a la, m envite nèg konsòsyòm yo vini, depite a vini ki te la, e avoka Mèt Reynold Georges, pou vin eksplike, 1, sa k fè kote Guy te sòti, ki fè l te vin la, 2, kèl è la pozisyon jiridik ke mouvman pati avoka genyen sou kesyon sa a. Paske le parlement s'est tu. Tout moun pè. Tout moun pè, se kòmsi quand il était à la Réunion dernièrement, Berceau avèk tout moun, il était un dieu. Epi, soudènman, misye gen lèpre. Haïti Débat. Tout moun pè. Il a fallu l'intervention de Garry Pierre Paul Charles aujourd'hui pour faire le point et demander à PHTK, même pas une note, pas une note, que je sache. Manno, comme directeur de l'information, èske w te resevwa yon nòt? Pas encore. Pas une note. On suit et on regarde. On attend. On aime bien accuser Garry Pierre Paul Charles, ou Jeantel, ou autre personne. Il a fait campagne avec Jovenel Moïse. Haïti Débat. Allié du PHTK. Haïti Débat. Te dwe gon nòt ki sòti rapidman, sur l'heure, pou kondane, menm pa stratégie. Où êtes-vous, messieurs? Haïti Débat. Vous êtes au pouvoir, vous n'avez pas besoin les services d'un homme arrêté. C'est ça la chanson. Mais d'autres personnes vont être arrêtées et transférées aux États-Unis. Bonsoir tout le monde, je suis Garry Pierre Paul Charles. Nous sommes Scoop FM. Mais nous sommes des Haïtiens à part entière. Nous n'avons aucunement l'intention de vendre nos citoyens. Encore moins Guy Philippe, ki fè n konfyans.